Motivasyon avèk pasyans se de bagay enpòtan nan lavi chak grenn moun. Pasyans se yonn nan bagay ki kapab mete w o somè. Pasyans se yonn nan bagay ki kapab fè w devni moun ou vle ye a. Motivasyon se yonn nan bagay ki kapab fè w reyalize tout sa ke w vle reyalize nan lavi w. Lè w motive w, lè w mete pasyans nan lavi w. Poukisa? Paske dèfwa gen sitiyasyon ou konn ap andire, si w pa gen pasyans, an verite, ou ka tonbe. Si w pa gen detèminasyon, an verite, ou kapab tonbe. Poukisa? Paske gen de rèv ou genyen, gen de rèv w ap goumen pou li, an verite, rèv sa a twò gwo pou ou. Rèv la konn twò gwo pou ou, men si w pa ame w de pozitivite, si w pa ame w de motivasyon, an verite, rèv sa ka tonbe nan dlo. Li enpòtan pou chak grenn moun k ap viv gen yon rèv. Li enpòtan pou chak grenn moun k ap viv gen yon detèminasyon. Li enpòtan pou chak grenn moun k ap viv aktive sa ki rele pasyans lakay yo. E de jou an jou, lavi p ap janm fasil. E de jou an jou, lavi ap vin pi difisil. Dèfwa ou konn twouve w nan yon sitiyasyon pou kò w, ou pa gen moun avè w. Gen de sitiyasyon ou ye, gen de batay ou pral antame, se pou ame w. Men pou ame w, fòk ou ame w de pozitivite. Pou ame w, fòk ou ame w de pasyans, fòk ou ame w de aksyon. De manyè aske pou pote viktwa, pou pote laviktwa nan sa ke w vle a. E dèfwa gen anpil nan nou ki konn inyore sa ki pi fèb nan lavi a. E le pli souvan, se li menm ki konn rive fè w pote laviktwa. Dèfwa nou konn mimire, dèfwa nou konn bay sa ki pi piti a, nou pa ba l enpòtans nan vi nou. E dèfwa se li menm ki pral kase dan nou pi devan. Pa sispann reve, pa sispann goumen pou sa w rive. Pa sispann rakonte pwòp tèt ou istwa w. Pa sispann di kiyès ou vle ye. Pa sispann goumen pou moun ou vle ye jodi a, de manyè aske pou w kapab pote siksè nan vi w. Pou pote siksè nan vi w, an verite, se pa yon bagay ki osi fasil. Se pa yon bagay ki fasil, se goumen avèk lavi chak jou. Se ame w de pozitivite, se ame w de motivasyon de manyè aske pou w kapab pote siksè nan vi w. Kòman w t ap santi w pou wè tout moun ke w leve avèk yo pote siksè? Kòman w t ap santi w ou menm ki nan wout lan? Ou wè, bagay yo ta parèt nwa pou ou. E jodi a m ap di w, menm si w ta nan yon sitiyasyon ki dwòl, menm si w ta wè tout zanmi ta vire do ba ou, ou menm pou kò w ta nan wout lan, pa dekouraje. Kenbe. Kenbe jiskaske ou jwenn sa w bezwen an. Paske lè w rive kote pou pote siksè nan vi w lan, lè w rive pou sa w ap goumen an, an verite, w ap jwenn anpil moun ki bat bravo pou ou. Lavi pa janm fasil. Lavi p ap janm fasil e lavi p ap janm fasil. Depi le monde est monde, lavi pa t janm fasil. Goumen pou rèv ou, de manyè aske lè w rive, pou yo kapab medaye w. Lavi p ap janm fasil. Motivasyon avèk pasyans makònen ansanm pou yo fè w devni moun ou ye a. Ou gen pou devwa pou aktive pasyans nan lavi w. Ou gen pou devwa pou ame w de pozitivite, de manyè aske pou kapab pote siksè nan vi w. Siksè an la, se ou menm ki pou chèche l.